Figè, silteplè. Vwazin nan. Vwazin, kòman w ye la? Anfòm, e ou menm? Bon, m la vwazin, m ap fè efò, men vwazin pa bon ditou non vwazin. E vre? Wi. Sa k pase? Vwazin pa bon menm vwazin, m gon lafyèv la vwazin. Menm dlo pa ka desann nan gòj mwen. Sa w di m la vwazin? Menm dlo, menm dlo sèk wi vwazin, la wi, vwazin, vwazin w ap mouri. Woy! Vwazin ou bay m te pot pou ou la wi. Ale la vwazin. Ouvè pòt la pou te ka pran l. Ale la. On ti pwason vwazin. Woy, men vwazin nan vin touye m. Kòman vwazin? Pwason vwazin. Vwazin, si m gen malè la met pwason nan vant mwen la. Chalè a va moute pi rèd. Ou wè la, chalè a la. Lavè 90 degre, y ap moute 210 degre, vwazin m tou mouri. E pa vre. Vwazin m p ap ka manje pwason vwazin. E vre. Non m p ap kapab. Vwazin e pa pwason non m te pot pou ou vwazin. An te pote kana. Non m pa t pot kana vwazin. Vwazin poul on poul m kite nan kalòj la vwazin m pa fè m pa ouvè pòt kalòj la m vini m wè poul la manke vwazin. M vin la si se pa ou k te deplase youn ladan m. Ou bay tande koze! Sa vle di poul wa menm e konprime l ye. M bwè, m bwè l pou fyèv la. Mwen m pa konnen vwazin sa e ou k ka konnen l. Ok vwazin, ou kriminèl. Non m pa kriminèl non. Vwazin, si tout fwa tou ke vin frape pòt mwen m tou m avèk on fyèv. Vwazin m ap kriye. E pa vre. Si m di m avèk on fyèv, m prèske mouri, dlo ap vide sou mwen vwazin, fyèv la. Èske w gen dwa pou vin mande m èske se mwen k pran poul ou? Men w vin leve chalè a nan kò m pi rèd vwazin. Vwazin e ou k ap manje m wi vwazin! Kòman e mwen k ap manje w la? Ou k ap manje tèt ou byen mwen k ap manje w? Vwazin, vwazin, piga e ou k ap manje m non vwazin. M tou dòmi m wè poul ap kouri dèyè m nan dòmi. Piga e ou k ap manje m non. E ou k konnen vwazin, e ou k ka konnen mwen m pa konnen paske m pa dwe ay manyen poul mwen vire tounen w nan poul mwen vire tounen m pa ka kite pòt la ouvè. M twouve vwazin ta bon, ok, bon m di vwazin, bon m met lafyèv la de kote pou m pale ansanm avè w. Woy! Kòman w pèmèt ou, ou vin mande si m pa ta wetire poul pou ou? Enben wi paske m pa t ouvè pòt kalòj la maten an, m pa t ouvè l. Ou pa t ouvè l? Non m pa t ouvè l. Sa k te ouvè l pou ou? Enben ou k ouvè l. Ou pa t ouvè l, sa vle di ke e mwen k ap jere poul yo. Ou plis ke jeran. Vwazin, ban m di w yon bagay. M ap tande w. Ou wè fyèv la, m ka pase fyèv la sou ou wi. Ou mèt pase l wi. Kounya, si tout fwa tout ke m di w depi maten m malad, menm dlo pa ka devan, kounya, vwazin, bon, avèk fyèv sa, kòman m t ap fè manje vyann? E pa vre! Si m pa ka bwè dlo. Vwazin ap wè sòt mwen. M ap sòt ou. Kote w gen fyèv la? A vle di m ap sòt ou gen lespri.